M pa frekan monchè. Tanperaman nèg. Tanperaman. M pa pa jwe monchè. Gade. Bon madodo monchè. Te m di w, wè, non sa w pote a, ou pa mal pote non. Yo rele w madodo. Gade, ou frekan. 1, ou visye 2, ou monchè nèg anpil. Yo, w a eseye nèg. Bon, lè w pran bèl kalòt nan men Se vre, ou serye men. Ou pa ye frè. Lè w pran bèl kalòt nan men yon fi nèg. Ou twò frekan. M p janm pran kalòt nan men fi, mwen menm, mwen jwe fi mwen pa fè frè. Bon, w ap pale la, menm timoun m pran bat ou pi devan. Pale ou frekan. 2, ou visye. Ou ka pa konn sa w di a. Mwen menm nan timoun ou Mwen menm, ou ka pa wè nan men timoun nan. Nan men timoun nan. Ah, monchè, chanje men. Jèn gason, monchè, gen jan pou ye. Se ou pa wè jis lè pou l bwose dan. Mwen jis lè pou l bwose dan pou m chanje. M ap wè sa, m ap wè. On grenn dan w ki poko rache. On grenn dan w rache, m ap tande. W a pote m plent. Monchè, nou te pa sa mesye. Yo, gad de bèl medam k ap. Gade vre men, jan m konnen w frekan, pi kwa fè frekan la frè. M pa fè frekan monchè. M jis fè ti tapaj nan medam yo men. Ok, ok. Men y ap vini fè byen bèl wi men. Y ap limen. Sitou sa k fè ti bout pantalon an menn. Wè, yo ap nòmal wi men. Mwen konn ap vini delaye, byen delaye konsa menm. Ya. Yo, jodi a m pa ka pa manyen mouda l menm non menn. Yo, yo pa fè sa non menn. Pa ale, pa di m pa ale. Pa ale menm. Yo, yo, menn. Yo, pa ale. Pa ale. Ban m, ban m, ban m, menm. Ok. Poukisa w fè m sa? Sa m fè madanm? Poukisa w ban m kalòt la? Oh, on ti blag m ap fè. Non, pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Ou rekonèt mwen? Oh! Gad yon kalòt misye pran anba. Woy! Ou pa tann misye la, li pap di anyen. W ap tann misye, m pa ka pale ankò. M pa ka di kòman m ap fè moun la. Nou pap janm fè sa nan vi w ankò. Janm fè sa ankò aprè. Respektan. Yo, pa gen yon nèg, moule, moule dèyè, m panse l ta fache, moule dèyè konsa nèg, tankou, yo, mouda manzè swa wi nèg. Ou moule dèyè? Wi nèg. Li pa fache? Li pa fache non nèg. Li byen swa? Li byen swa wi nèg. Men sa k nan figi w konsa, en? Ah, non nèg. Ou gen 10 dwèt nan figi w la, en? Ah monchè, lanmèd pou ou monchè. Oh my God.